90% moun k ap travay nan kanal la, se jenès. Epi nou menm, kòm dyaspora, nou di nou vle kanpe dèyè jenès pandan y ap goumen, y ap travay pou yon nouvo Ayiti. Se devwa nou kòm dyaspora pou nou kanpe avèk pèp la. So, jodi a, kijan n ap fè sa? Jodi a, nou vini avèk anpil materyèl. Nou vini avèk 1000 sak siman. Nou vini avèk 6 kamyon wòch, 6 kamyon sab, 6 kamyon gravye, 5 tòn fè. Nou vini avèk 2 bourèt. Nou vini avèk 6 kès klou. Nou vini avèk anpil materyèl, plis pase 20 000 dola ameriken avèk materyèl. Epi tou, lè nou vini, pa bliye, chak fwa nou fè travay sa, nou toujou mache avèk resi. M ap pibliye tout resi yo paske lè dyaspora bay Doktè Bertrude, bay PKH Global lajan, nou asire ke yo wè ki kote lajan ale, epi nou asire ke nou fè sa nou ta dwe fè avèk tout materyèl yo. So, jodi a, nou vini avèk tout materyèl yo pou nou ankouraje lajenès, pou nou ankouraje pèp ayisyen, pou nou kanpe avèk pèp la, paske Ayiti p ap peri, paske Ayiti gen pou li avanse, paske viktwa se pou nou li ye. Kanal la p ap kanpe, sa se kanal nou fè. Ou vle di yon bagay, frè m? Pati, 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 pati. Pati, mesye. Tout sa ke ou fè, gade atravè kanal KPL lan, ou fè anpil bagay, donk nou felisite w pou sa. An menm tan, ou vini rejwenn nou la ankò nan kanal KPR pou ban nou enèji ou, ban nou sipò, sa fè nou plezi. E antan ke jèn, m ap felisite w pou tout sa w ap fè e pou sa w ap kontinye fè pou enstitisyon. Tout sa w ap fè, e nou kontinye di nou p ap janm kite w. Sa fè nou plezi. Mèsi, mèsi. M apresye sa. Sa se kanal? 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 Ayiti p ap? Ok. Nou vini, m gen avèk mwen yon manm nan ekip nou. Nou se PKH Global, nou fè fòmasyon pou pwofesè. Christophe, pou ki rezon ou la jodi a? Donk, mwen la jodi a ankò, donk byen avan mwen salye tout ekip medya, m toujou vle pran ti tan pou m kapab remèsye ekip medya yo. Paske menm jan nou te fè l depi nan plèn Maribawo, san nou menm, pa gen pyès moun ki t ap konnen ki sa k ap pase. E jodi a la ankò, pa gen pyès moun k ap ka rive konnen sa k ap pase san nou menm. Donk nou menm nou se yon pilye nan kesyon konstriksyon kanal la. Chapo ba pou nou, bon, pou sa m ap mande tout elèv yo, nou bat yon gwo bravo pou ekip medya yo. Bat, bat, men yo pa ase. Ya, donk, aprè ke nou fin remèsye medya yo, donk n ap remèsye tout popilasyon an, donk tout peyizan ki nan zòn Nòdès la, tout moun ki aletranje, donk nou remèsye yo paske yo fè prèv ke yo se Ayisyen. Nou konnen Ayisyen se pèp ki gen diyite, Ayisyen se pèp ki konn sa ki bon. Donk nou kòmanse batay, n ap kontinye batay pou nou fè kanal. Paske nou di batay la p ap kanpe, se pa fè yon kanal pou n fini. Se pa fè 2 kanal pou n fini. N ap kontinye fè kanal. Donk jodi a, moun ki pral gade nou, men k ap swiv nou an liy la, nou kapab wè gen elèv. Donk se pa san rezon elèv yo la. Donk kanal la, se yon kanal k ap mennen nou pi fon nan edikasyon. Paske nou konnen pou timoun yo kapab aprann, fò yo jwenn manje pou yo manje. Men se pa nenpòt kalite manje, se pa manje pèpè, se pa manje k ap soti ki gen yon pakèt vye pwodui ladan l ki kapab bay nou plis maladi, men se manje ki pwodui nan sòl lakay nou, k ap konekte avèk nanm nou, k ap kontinye fè nou kenbe fyète nou e gade sa ki rele flanbo libète. Pote lavi nan peyi a. So, m felisite ou menm, m felisite tout jenès k ap travay pou lavni peyi a. Doktè, e jodi a la, e avèk sipò sa, e nan non dyaspora yo, P4H Global vini ansanm avèk li. Men sa n ap gade la, nou wè se kòmsi se yon spektak. Kòman w santi w menm, jan ke lari bloke, anpil moun, pankat nan men, e y ap solisite, felisite P4H Global nan non dyaspora yo. E pale nou non, kòman e ou santi w nan moman an? Mwen menm, m santi m fyè, m vrèman fyè, paske m kwè lè nou travay, nou ta dwe enspire lòt moun. M swete ke lè nou vini, se pa sèlman good job, Doktè Bertrude, good job P4H Global. M pa vle sa kanpe la. M vle pou nou enspire yon lòt moun vini avèk yon lòt trelè avèk 1000 sak siman. Yon lòt moun vini avèk yon lòt kamyon wòch. Yon lòt, paske men anpil chay pa lou. Nou bezwen tout mete men nou ansanm. Si li se yon spektak jodi a, se pa pou nou glorifye P4H Global, pou nou leve nou wo. M pa kè pou sa. Sa m vle, m vle pou lòt Ayisyen wè, pou yo pran konsyans, pou yo di, ok, ann ale! M vle yon momentum pou nou ale nan menm direksyon. Kisa nou panse? Paske sa se ekip mwen, P4H Global, sa se leadership P4H Global ki la jodi a. Manman lavi, tout sa w di bon e yo kòrèk. Nou pa vini la pou nou jwenn glwa, pou nou jwenn pwisans, pou m wè Tizo k ap mete nou sou Facebook, sou rezo sosyo. Non, non, non. Nou vini, jan Doktè Bi di l, pou nou enspire lòt moun, pou nou kontinye solisite èd dyaspora e chak grenn Ayisyen. Ou ka viv ann Ayiti, nou menm la se sipò n ap bay. Nou menm ki pral voye videyo a ale la, sa e pi gran sipò ke kanal la li menm kapab jwenn. Se nou menm, felisitasyon avèk nou menm, remèsiman an se pou nou li ye. Paske se nou menm ki ap vilgarize travay nou fè a. Good job tout moun, good job, nou espere ke travay la li kontinye paske KPR, kanal pi rèd e n ap kontinye fè kanal apre kanal sa. M vle bay yon gwo shout out a Tizo paske Tizo m te wè ou se premye moun ki te vini nan dezyèm kanal la epi ou te enspire m, m te gade yon videyo kote Tizo ap ankouraje moun vini fè travay, se konsa nou ta dwe ye, Tizo enspire Doktè B, Doktè B al enspire Jean Pierre, Jean Pierre al enspire Marie, tout moun, egzakteman se sa nou ta dwe fè paske gen lòt kanal, menm si ou wè dezyèm kanal la jodi a, gen yon twazyèm, yon katriyèm yo deja kòmanse, gen yon, oh wè, gen yon katriyèm, yon senkyèm, yon sizyèm. Se sa nou ta dwe fè. An nou kopye sa ki bon an Ayiti. An nou bliye sa ki pa bon, an nou kopye sa ki bon. Wi, kisa ou panse? Non, sa m panse se vre sa. Nou pa bezwen di konbyen kanal n ap fè. Tout tan nou ka fè kanal, n ap fè kanal. Nou pa bezwen di konbyen kanal n ap fè. Tout kote k ka fè kanal, n ap fè kanal. Paske nou kwè kanal la p ap kanpe. Kanal la p ap kanpe. Kanal la p ap kanpe. Yon kanal pa sifi. De kanal pa sifi. Tout kote nou wè k bezwen kanal, n ap fè kanal. Paske kanal la se yon zam nan revolisyon, kanal la se yon zam nan libète. Jan m renmen di l, m ap toujou di l, ou pa ka pale de libète si ou pa gen libète vant ou. Ou pa ka aprann lekòl si vant ou pa gen bagay ladan l. Se pou sa jodi a, nou fyè e nou salye kouraj chak moun, ke direktè lekòl, pwofesè lekòl, elèv yo ki kanpe ansanm avèk nou pou nou kapab fè kanal, paske kanal la ap mennen nou pi lwen jiskaske nou jwenn libète ke n ap chèche a. Epi yon lòt, m felisite Yanick, paske Yanick te bay yon premye 1000 sak siman. So, an nou felisite Yanick. Atansyon, bay machin nan pase. Pou gen trèt, nou fèt pou sèmen tèt nou. An nou mache men nan lamen pou Ayiti ka vin pi bèl. An nou, an nou, an nou, an nou, an nou danse pou Ayiti, non, non, tout zansèt yo. Viv Ayiti! Viv Ayiti! Se konsa sa ye. E zanmi m, se konsa sa ye. E malfeti. E nou ka remake manman lavi debake avèk anpil materyo. E pou kapab e fini e dezyèm kanal la. E malfeti. Jan n ap gade a se konsa sa ye. E jodi a. Manman lavi fè anpil moun sezi avèk gwosè sipriz sa jodi a. ale.